Radyo w ap koute la, se Lavwadlamerik. Pou le moman, n ap akeyi Joel Trimble, ke Ayisyen pi byen konnen anba non Frè Joel. Frè Joel, salut, bienvenue sou Lavwadlamerik, finalman. Ah, merci beaucoup, merci beaucoup. M kontan pou m kapab ansanm avèk nou, Mesye Rodriguez. Frè Joel, ou ann Ayiti depi yon sèten tan. Anvan nou ale pli lwen, m ta renmen konnen ki jan kowonaviris la te afekte travay w ap fè ann Ayiti a lè l te premye parèt sou teritwa ayisyen an. Bon, sa vle di pou kowona la, yo te fè anpil bri pou kowona, epi mwen te konnen tout bagay pral fèmen nan peyi Dayiti, menm jan ke nou wè bagay yo fèmen Miami avèk lòt peyi yo. Men sa k rive la, sa fè 1 mwa, 2 mwa, tout moun mete mask, bagay sa yon jan. Epi gen moun ki malad, men pli fò Ayisyen ki pran bagay sa, yo fè yon fyèv 2 jou, 3 jou, yo pèdi gou nan bouch yo, epi katriyèm jou la, yo gentan tounen nan travay. Sa vle di, gen moun ki mouri, men kantite moun ke yo te konnen t ap mouri, bagay sa pa. Gen moun dyaspora ki sot lòt bò ki vin avè l, yo tou mouri la, men yo pa t jwenn li la. Sa vle di, bagay sa, se Okap mwen ye la koulye la, pa egzanp, mwen menm, mwen genyen yon semèn, prèske yon semèn edmi isit Okap, depi m sot Pòtoprens m vin la, mwen poko wè yon grenn mask nan tout Okap nèt. M pa tande maladi a, pa gen moun ki pale de maladi, pa gen moun ki malad. Men, depi nan kòmansman, te gen kèk moun ki malad adwat agoch. Men apre sa, apre 1 mwa, 2 mwa, bagay sa, kounye a, ou prèske pa tande sa ditou. Frè Joel, nou gen pou n retounen sou sa w ap fè Okap la titalè, men ann kòmanse pa le kòmansman. Ou gen yon pwogram ou mete sou pye ki pase nan kèk televizyon ann Ayiti e pi patikilyèman sou YouTube ki rele La Bonne Nouvelle. Kilès ki te ba w ide pou kòmanse yon pwogram konsa? Monchè, nan ane 2005, mwen menm mwen tèlman renmen Ayiti, mwen renmen le pèp ayisyen, mwen respekte yo, mwen fyè de yo. Men, mwen, sa mwen wè nan nouvèl de Ayiti, e pa sèlman deyò, menm lokal isi a, se toujou bagay negatif. Epi fè moun kòmsi yo pa menm wè ke peyi yo bèl, yo pa menm wè kijan pou yo kapab fyè de peyi yo. Epi mwen menm mwen di madanm nan yon jou pandan m ap priye, m di, m mande Bondye kijan pou mwen kapab bay yon pawòl pozitif, an menm tan ankouraje moun yo avèk pawòl Bondye an menm tan. Epi Bondye met sou kè m pou m achte yon kamera, pou m kòmanse filme bèlte Ayiti, pou mwen montre sa k bèl. Epi kounye la, nou se ane 2020, kounye la nou ye la, sa vle di m gentan fè 15 an m ap pwodui La Bonne Nouvelle, m fè plis ke 95 emisyon. M te kòmanse pou m fè 7 emisyon sèlman, epi kounye a la, menm toujou m ap filme, menm jodi a la m ap filme, depi 15 minit m t ap filme la, kote m te ye a. Sa vle di mwen genyen yon pasyon pou mwen montre Ayisyen ke Ayiti se yon kote ki bèl, yon kote pou menm dyaspora ka retounen lakay yo, paske se yon kote ki bèl. Lè yo tande moun kidnape, lè yo tande moun tire, bagay sa yo, ou gen dwa gen yon sèl moun ki jwenn atak Pòtoprens, tout nèg yo dyaspora nan tout peyi tande sa avan 24 è de tan, men yo pa konprann nan menm kote yo ye, New York, Chicago, gen 50 fwa moun ki mouri nan menm jou, epi yo pa menm gade sa. Men Ayiti se yon kote tankou Okap la, safe nèt. Kote m ye la, pa gen okenn pwoblèm, pa gen manifestasyon, pa gen peyi k ap, pa gen wout ki bloke, pa gen moun k ap tire wòch, pa gen moun k ap kidnape moun, tout moun alèz, lavi nòmal isit ann Okap. Frè Joel, gen anpil Ayisyen nan dyaspora a, kankou mwen menm konsa, se sou YouTube nou avèk pwogram La Bonne Nouvelle la, w ale de pwovens an pwovens. Kijan, sou kisa w baze pou chwazi pwovens ke w pral vizite yo pou sa montre moun nan dyaspora a, moun ann Ayiti menm, kisa k bèl nan peyi a, jan w sot di a? Bon, mwen menm, gen pafwa mwen just ale kote, yon kote m poko konnen. Mwen m just rive konsa. Men, mwen plis ou mwen gen moun ki envite. Alakoz de La Bonne Nouvelle kounye la, anpil moun abitye avèk li, gen moun ki rele m, ki mande m vini, yo, gen moun ki mande m pou al vizite zòn yo. Epi, mwen, se plis envitasyon. Mwen gen plis envitasyon pase mwen gen tan. Sa vle di, anpil moun envite m, m pa ka ale nan tout kote sa yo. Men, tankou demen, si Dye vle, m pral Pòdepè. Apre sa, m ap desann Gonayiv. Apre sa, m pral mèkredi, madi, mèkredi, m ap Ans Wouj. Premye kote m te wè w mwen menm, se m kwè w te soti nan zòn Mibalè, epi ou te di yon fraz ki te fè m kontan anpil, ki te antre nan kè m. Lè w achte de twa marinad, ou di konsa, bon, m gen pou m ale nan zòn Hinche kounye a, si m grangou nan wout, m a manje de twa ti marinad toujou pou soutni kè mwen. Ou sanble w renmen manje ayisyen anpil. Pale nou de sa w pi renmen nan kwizin ayisyèn nan. Kisa m pi renmen an? Bon, pou mwen, nimewo 1, pou mwen, se mayi moulen ak aransò, depi l gen zaboka. Sa se yon manje k ap fè nenpòt blan pale kreyòl, pou mwen. Bon, li ka fè w pale jagon menm. Ki feedback ou genyen de moun k ap gade w yo, moun nan dyaspora, moun ann Ayiti, akoz de bèl kote, bèl kwen ki egziste ann Ayiti ke moun pa t ka konnen, ke ou menm ou eseye pote ba yo? Bon, ki retou, ki feedback ou genyen sou sa, nan peyi a e aletranje? Bon, mwen kontinyèlman jwenn feedback sou Facebook, paske gen moun ki swiv Frè Joël sou Facebook, mwen gen paj La Bonne Nouvelle sou Facebook, mwen fè yon live chak maten a 8 è, o kou de semèn nan, epi nan wikenn nan a 9 è, mwen menm avèk madanm mwen fè li, epi chak jou live sou Facebook, sou paj La Bonne Nouvelle la, epi lè sa mwen fè moun yo konn kote mwen ye, epi an menm tan fè yon priyè avèk moun yo pou jounen an. Men, feedback ke mwen genyen la, mwen menm mwen te kapab nenpòt kote. Si m desann machin nan kote m ye Okap kounye a, m pa fè yon blòk, pa p gen de twa moun ki nonmen non m, mande kote m prale, epi pifò moun yo ki gade m yon premye fwa, yo di èske manje sa vrèman bon? Paske yo idantifye m avèk manje. Depi yo wè m, yo konn se manje m pral manje yon kote. Epi se manje a ki fè yo gen dwa menm pa sonje zòn ke m fè emisyon. Yo pa menm gen dwa pa menm konn sonje non bouk la oswa non peyi a, men yo sonje manje ke m te manje lè m te ale. Yon kesyon ki ase enpòtan ke nou ta renmen konnen, èske moun k ap gade w nan dyaspora yo, etan done ke w prezante diferant bèl fasèt de Ayiti, èske mouvman sa a ke w ap mennen pou montre yo kote sa, èske sa ankouraje moun nan dyaspora a vin vizite kote sa yo pi plis pase jan yo ta dwe fè anvan? Monchè, wi. 100%. Mwen kapab di anpil, anpil dyaspora vini poutèt emisyon La Bonne Nouvelle la. Mwen menm, mwen konn ale, tankou lè m te ale, m te fè yon emisyon 3 zan pase nan Royal de Cameroun, mwen montre moun yo kijan yo ka vini. Kounye la, si mwen al de Royal de Cameroun, kounye la, menm jodi la, m parèt, m ap jwenn dyaspora chak jou vin kote m pou di se mwen menm, alakoz de mwen menm ke yo vini. Gen moun ki vin achte tè, gen moun ki fè kay. Gon dam ki rele Maud Van Putten, ki fè 33 zan, 35 an konsa, North Carolina. Dam nan kite la depi l te gen 12 an. Rèv prèske tout dyaspora, se pou yo ka tounen nan peyi yo yon jou kanmenm. Maud vini, li ale Tonmòn, yon kote yo rele Tonmòn, pi wo Mirebalais, pi ba Hinche. Li vini, li achte yon tè. Kounye la, li prèske fin fè kay li. Jodi a, pandan m ap pale avè w, Maud, se Tonmòn li ye. Epi l tèlman kontan ke li menm kounye a l ap reyalize rèv li. Men menm mwen ankouraje tout dyaspora, ou mèt vini nan peyi w, ou p ap gen pwoblèm. W ap gen zanmi, w ap gen madanm, w ap gen kouzen, w ap gen moun lakay ou nan katye a k ap di, pa ale, pa ale, li danjere, li danjere, bon, li danjere New York, li danjere Miami, li danjere tout kote. Se pou w retounen nan peyi w. Depi w al nan pwovens, pa gen chimè nan pwovens, pa gen moun k ap tire sou moun. Lè w ale, w ap bay moun travay, w ap achte yon tè, w ap klotire tè a, w ap achte, w ap pran yon ti kay, w ap mete pano solè, w ap gen satelit pou gen entènèt, epi w ap travay, w ap rete, w ap mete yon pwi pou w ka gen dlo, epi w ap endepandan, epi w ap relaks, w ap vin pran pansyon isit nan peyi w. Frè Joël, ou konnen gen yon pakèt moun ki di Ayiti te ka rive pi lwen toujou e depi lè nou te pran endepandans nou an 1804. Gen moun ki menm di ke pwòp dyaspora a ta kab devlope peyi a san asistans entènasyonal. Ki jan w wè ekwasyon sa a? Non, men sa fèt anpil kote. Pa egzanp, lè mwen te ale Lavale Jakmèl, monchè, m ale la, tout Lavale Jakmèl se plen dyaspora ki te sot, ki fè 35 an, 40 an y ap travay lòt bò, yo vin fè bèl kay. Gen ladann ki fè boulanjri, gen ladann ki travay nan lopital la, gen moun ki yo bay nan talan pa yo, sa yo te aprann nan metye yo Etazini, Kanada, yo vini, yo fè bèl kay, yo gen vi. Prèske tout Lavale nèt se dyaspora. Yo fè yon vilaj pou yo la. Yo tout reyini, yo gen bon bagay. Epi se yon bèl kote a la menm tan tou. Ou pa bezwen ale lwen pou fè jaden, ou fè jaden nan lakou lakay ou. Pou konnen gen moun ki ap ankouraje Ayiti pou yo manyè fè pwodiksyon nasyonal, pou yo ekspòte aletranje de fason pou Ayiti ka gen plis deviz ki antre nan men yo e pou yo sispann enpòte manje nan lòt kote. Pami tout zòn ou vizite ann Ayiti yo, ki zòn ou panse ki ta, yo ta ka eksplwate pi byen nan domèn agrikilti a? Zòn kote m ye kounye la, egzakteman kesyon sa ou poze m nan la, m ka reponn li byen paske m fèk sot pran yon semèn, m ap pase anpil kote dans le nord bò isi a la, kote gen. anpil tè ki rich, epi genyen tout sòt de bagay yo ka pwodui, bannann, tayo, manyòk, patat, melon. Gon mesye ki rele Carl Bonhomme ki yon gwo enpòtè Miami de fwi avèk legim sot nan Amerika di Sid, Perou, Honduras, bagay sa yo, men misye se yon Ayisyen. Epi misye vin la, li gon gwo teren lòt nan Marion, kote yo fè baraj la, epi misye kounye la, l ap ekspòte bèl melon al Miami. Li vann yo ak Walmart, li vann yo ak Whole Foods, an kontenè apre kontenè. M ap di w poukisa zòn dans le nord isit, Okap, zòn Okap la, Tour du Nord, tout zòn sa yo bon. Paske premyèman, tè a rich. Tè a tèlman gen vitamin ladan l, se sèl dlo li bezwen. Kounye la, tankou kote m te ale, La Tannerie, se lòt bò Milo, m te la nan semèn nan, yo gon yon baraj y ap fè la, Leta ap fè yon baraj la, ke, paske ou konnen Jovenel Moïse, prezidan Jovenel, li renmen agrikilti, epi li menm l ap bay anpil dlo, anpil kote. Kounye a, se yon baraj y ap fè sou Gran Rivyè di Nò ki pral bay tout zòn sa yo dlo tout ane a nèt. Se pa sèlman lè lapli tonbe. Lè bagay sa yo fèt, nenpòt moun ki vle envesti kapab vini, ou jwenn yon tè, ou plante, epi w ap kapab ekspòte, epi w ap ka an menm tan ou bay 200, 300 moun travay, l ap bon pou ou, epi l ap bon pou peyi a. Epi, poukisa sa bon? Paske si w soti Pewou avèk Honduras, ou fè 5 jou nan bato avèk yon fwi ki fre, soti Okap pou rive Miami, se yon sèl jou. Sa vle di w ap voye bagay yo pi fre, pi vit, a pi bon pri, epi w ap bon. Wi, sètènman. Epi Ayiti, daprè sa nou konprann, prèske tout kilti yo fè, kilti sa yo rele òganik ann anglè, ke yo rele biyolojik an kreyòl la, nèspa? Wi, epi menm lè bannann yo t ap ekspòte la, mwen menm te al gade yo monte sou kontenè ale an Bèljik, men yo te de fwa lajan paske yo òganik, yo natirèl. Epi fig mi yo, epi nenpòt bagay ki ekri òganik devan la, li vann pi chè. Lè w al nan market Etazini, menm si se vyann w ap achte, si w al nan pati kote òganik la, w ap peye de fwa pi chè. Si Ayiti pran swen agrikilti a, domèn agrikilti a pi byen, se yon fason ki te ka vide deviz pi rapidman nan peyi a, paske se òganik la yo pwodui. Wi, epi ou konn tou, tankou kafe, kounye a kafe repran. Ayiti te nimewo 1 dans le monde an epòk avèk kafe. Yo te depase 200 milyon dola ekspò pa ane avèk kafe. Epi sa se nan tan lontan. Ayiti te peye yon premye dèt avèk Bank Mondyal, avèk Inyon Ewopeyen, kote yo te dwe kòb, yo peye avèk kafe. Sa vle di kafe te bon, men kounye la, kafe tipik la, kafe ki orijinal la, ou gade Douglas Winer nan Selecto Port-au-Prince, mesye kounye ap travay, y ap travay Dondon, y ap travay Tyòt, y ap travay tout kote kafe sa yo plante, kounye a yo kòmanse ekspòte yo, epi nou kontan paske nou wè Starbucks Reserve ki pi, yo chèche tout lemonn, yo gen moun ki al gade pou wè pi bon kalite. 2 zan pase, yo chwazi youn nan kafe ayisyen kòm youn nan 10 pi bon kafe dans le monde. Kounye la, Starbucks ap achte, ap kòmande pa container bèl kafe ayisyen. Epi nou menm, nou fèt pou nou fyè de sa. Wi, sètènman, nou byen kontan tande pawòl sa a. Bon, si Ayiti kontinye sou pant sa a, sou pant kote li jwenn dlo pou l pratike agrikilti a, etandone ke se yon peyi ki esansyèlman agrikòl, èske nou ka imajine ke dan 10 an konsa, Ayiti kapab pi bon, parèt pi byen nan zye lemonn, tankou jan l ye jodi a? Wi, men kòm ou te fèk sot di, dyaspora se yo menm ki kle pou siksè pou Ayiti, dapre mwen. Paske si ou gade Leta, si ou gade, ou gade demokrasi ann Ayiti pa tèlman mache byen, paske imajine ou gen 200 moun ki la, reskonsab pou fè desizyon peyi a, epi pa gen youn nan yo ki ap gade enterè peyi a, se pwòp tèt pa yo y ap chèche pou yo kapab mete bagay nan pòch yo. Menm si w te gen yon bon prezidan, yon grenn bon prezidan, li pa t ka fè anyen, paske lòt moun sa yo, yo antre nan pozisyon senatè oswa nan depite pou yo fè yon kòb rapid. Monchè, bò lakay mwen, Pòtoprens, gen yon depite, gen yon senatè la, gen yon senatè la fè yon sèl kay nan 6 mwa. Mwen menm, kay sa nenpòt 800 000 dola US. Wè, e konsa bagay sa ye. Sa vle di ou pa ka konte sou Leta, paske Leta sa, jan l ye la, ou gen twòp moun k ap chache bagay pou pwòp tèt pa yo, ou gen dwa chanje konstitisyon an konbyen fwa ou vle, ou gen dwa fè sa ou vle, ou gen twòp moun k ap chèche pwòp enterè pa yo. Sèl kle pou siksè pou Ayiti, pou mwen, se dyaspora pou vini met tèt yo ansanm, epi piti piti pou yo fè travay yo. Tankou nèg Carl Brown, bonòm sa a, ki vin gen gwo gwo jaden, men non, l ap vann kounye la, e Angletè tou l ap vann. Sa vle di misye ap voye nan, l ap voye kontenè pa kontenè, plis kounye la misye vle voye lòt pwodui. Sa vle di si w moun gen yon kòb anba matla yo vle envesti, vini Ayiti epi jwenn yon tè nan le nò bò isi a la, oswa nan zòn kote ou soti a, epi kòmanse plante avèk gran vizyon pou kapab ekspòte yon bagay ki fè sans pou lòt bò. Wi, apa de endistri agrikòl la, endistri agrikilti a, ki lòt bagay Ayiti te ka eksplwate pou l mete peyi a pi devan pa rapò a kote l ye jounen jodi a? Èske gen lòt endistri ou, kòm ou mache toupatou nan peyi a, ou wè Ayiti ta ka devlope pou sèvi rès mond la? Nou bezwen sekirite pou peyi a ka stab ase pou touris vini. Si w gade 100 mil dans le nord de nou menm, nou gen Turk, Provo, Turks and Caicos. Turks and Caicos, yo menm yo tèlman, yo gen konbyen santèn mil, yon bilyon pa ane de tourism ki vini. Si w gade akote la avèk Saint Domingue, La Romana, tout kote sa yo, monchè, se 100 milyon chak semèn moun sa yo ap antre avèk touris ki antre. Tourism ka bon pou Ayiti, men nou bezwen sekirite pou sa. Sa se youn bagay paske peyi Dayiti bèl. Gade la Citadelle. Oh oh. La Citadelle se youn nan uityèm spektak nan tout lemonn, monchè. Se pou nou vin gade la Citadelle. Se pou nou fè tout blan vin gade, tout Franse, tout moun Kanadyen, tout etranje vini. Epi, lè yo, pa gon moun ki vin Ayiti ki pa renmen Ayiti, non. Ou alatèt yon òganizasyon. Haiti for Christ is my website. Haiti for Christ se website mwen. Haiti for Christ, F, Haiti, FOR an angle, Christ.net. Epi ou kapab chèche Haiti for Christ, epi ou al sou website mwen, ou kapab gade tout emisyon La Bonne Nouvelle sou website la. An menm tan, si w vle fè yon donasyon pou ede nou, nou pa genyen gwo òganizasyon dèyè nou. Nou konte sou sipò tout moun ki kontan travay nou pou yo ka kontribye pou ede nou. Èske w ka reprann adrès la pi dousman pou moun sa tande l pi byen? Dekwa pou yo ka al gade nan sit entènèt la, pou yo gade kisa w ap fè, epi si yo vle pote yon kout men ba w pou yo fè l. Repran sit la pou nou, silvouplè. Se HaitiForChrist.net. Haiti, ou ekri Haiti nòmalman, for an angle, FOR, e Christ, .net. Haiti for Christ, HaitiForChrist.net, HaitiForChrist.net. Epi ou kapab plis Google Joel Trimble, ou kapab gade, chèche, fè yon rechèch Joel Haiti, w ap jwenn mwen. E an menm tan tou, nou fè gwoup. Si gen moun ki ekri nou sou website nou, yo fè kontak avèk nou, nou fè gwoup dyaspora vini. Nou konn gen gwoup 25, 30, 40 moun ki vini soti Boston, New York, Miami. Gen Ayisyen ki fè 40 an yo pè vini, yo pa vle vini. Depi yo di se frè Joel k ap vin chèche yo nan airport, yo vini. Epi nou fè sa, nou fè yo vini, nou mete yo nan premye plaj isit Okap. Yo al La Citadelle, yo al Ilara, yo benyen nan lanmè, epi nou al nan restoran lakay, nou manje yon ti poul peyi avèk nwa. Se yon plat lokal ke anpil moun renmen. Jan Ayisyen yo di a, nou gade nou wè w pale kreyòl kou rat. Etan done ke anglè avèk kreyòl gen de estrikti diferan, èske sa te difisil pou ou nan okòmansman pou w te aprann lang nan osi byen ke w pale l jodi a? Sergio, lè m te vini Ayiti, m te gen 20 an. Lè w timoun konsa, ou ka aprann bagay vit. Ou konprann? Kounye a m granmoun, m pa ka aprann anyen. Men, sa vle di, lè m te fèk vini, an menm tan tou, sa te fasil pou mwen, mwen te al rete Latibonit. M te gen yon ti kay Latibonit, m te peye 12 goud pa mwa pou kay la, e la m te abite. Epi m te avèk pèp la, sa vle di m pa t gen blan bò kote m ditou. Epi m fè premye 2 zan mwen isit an pwovens avèk Ayisyen. Sa vle di mwen menm, mwen batize nan kilti a, avèk langaj la, avèk, m kòmanse konprann anpil bagay nan kilti a, paske m te ret ansanm avèk moun yo. M pa t mete mwen nan yon kay separe avèk moun yo, men m te dòmi, rete, manje ansanm avèk moun yo, benyen ansanm avèk moun yo. Merci beaucoup, frère Joël. N ap raple ke frè Joël Trimble se yon evanjelis ameriken ki ann Ayiti depi lontan, ki gen yon pwogram ki pase sou YouTube ki rele La Bonne Nouvelle. Nouvelle. Nouvelle.